Yon jou pou chase, yon jou pou jere. Ak pwovèb sa, m ap di w alaso. Jodi a, se dimanch 30 avril 2023, mwen pote pou ou yon jounal espesyal. Nan mikwo a, se zanmi w Gardien Maniel. Men kèk nan pwen nou pral devlope pou ou nan jounal espesyal la. Bwa Kale a ap fè chimen li nan peyi a. Bandi yo kòmanse pran frap. Malgre vèy popilasyon an, bandi kontinye ap met dlo nan je yo. Plizyè biwo leta nan peyi a tounen mache. Se pwen sa yo nou pral devlope pou ou. N ap pran yon ti poz, n ap retounen, pa deplase. Angeline Michel, mwen vin fè w konnen enpòtans plant yo, pye bwa yo, chak grenn fèy, kòman ou ka itilize yo, kòman ou ka prepare dòz avèk yo. Pou sa, ou kapab swiv nou Echo Journal sou Twitter, Facebook, YouTube. Si w vle antre an kontak avèk nou, ka tape 36 23 44 04, 40 90 57 87. Nou se Echo Journal, n ap travay pou ou. Bwa Kale ap fè chimen li nan peyi a. Popilasyon nan Gwo Mòn nan mete men sou 2 bandi kokorat san ras, jounen samdi 29 avril 2023. Moun yo di ase! Ann gade kijan yo t ap pran Bwa Kale. Jiskilè yo gentan pran nèg yo? Popilasyon nan komin Lestè nan tèt kole ak lapolis te pote boure aprè midi jedi 27 avril 2023 a, nan lokalite Kwaperis. Yo boule e kraze tout ti kachèt bandi yo. Nan atak Bwa Kale sa, lapolis jwenn plizyè bal ak yon pil siman bandi yo te pran. Ann gade kijan sa te ye. Bwa kale, pa kanpe, bwa kale. N ap boule tout sa nou jwenn. N ap evite sèn de piyay sèlman boule nou vin boule. Bwa kale. Tout sèn de piyay. N ap evite tout sa yo. Men n ap boule tout sa nou jwenn sou wout nou. Nou pa bezwen anyen moun. Lapolis nan tèt kole ak popilasyon an nan vil Okap mete men sou plizyè jèn fanm ak jèn gason ki te vin kache nan vil la. Selon sa yo fè konnen, ann gade kijan sa te ye. Di pa fè fot nou ankò. Ap di pa fè fot nou kisa nou ye. Nan zòn nan nou vini la yo ta bay ban nou chans sa yo. Sa se vòlè ki vin soti Pòtoprens yo vin konprann yo ka vin nan Okap. Yo pa ka fè nou li sa yo se gangstè yo. Nou pap kapab. Okap nap mouri. Nap mouri Okap. Sitou kote nou rive a la nap mouri. Pe la bann vòlè. E pa konsa nou ye lè nou vini pran pòz dosil an nou nan kay la la. Men nan ki kay yo vin sere a la. Men ki kay la la yo vin sere. Men kay la yo vin sere ladan la. Men li. Men li. Moun Akayè, manchèt nan men desann jounen samdi 29 avril 2023. Yo pote ranfò bay moun nan Sous Matla. Pandan pote boure sa, kèk bandi pran nan Bwa Kale. Plizyè moun nan popilasyon viktim selon enfo nou rive jwenn. Sa pa t demotive yo. Ann gade kijan sa te ye. N ap gad ti sa anlè nèt, ti sa k pral pran mòn nan. Ti sa k pral pran mòn nan. N ap gade lòt bakòp polisye a k dèyè. Nou sòti an pwovens, nou rantre nan kapital la. Menm vèb la. Bwa kale. Popilasyon Dyèg la mete pye yo atè ak plizyè lòt kwen nan Petyonvil. Manchèt nan mi ap chèche bandi. Pandan operasyon sa ki te fèt jedi 27 avril la, 2 moun mouri, yon fanm ki se madan Ti Makak epi yon sòlda, ann gade kijan sa te ye. Mesye zòn kouri mesye. Mesye, konsidere jodi a se antrènman n ap fè. Antrènman n ap fè mesye, antrènman. Leve manchèt yo anlè! Popilasyon Kafou Fèy la kontinye ap twoke kòn yo ak bandi Gran Ravin ki vle pran kontwòl zòn nan. Popilasyon an ki jwenn sipò lapolis pa deside kouri. Yo rive mete men sou kèk bandi. Ann gade kijan sa te ye. Bwa Kale a antre nan yon banka, nan ri Dagi Petyonvil. Kliyan yo ki pa t ka jwenn dola, sakaje epi fè anpil dega. Kesye kouri. Men sitiyasyon nan vil pwovens yo. Nan Okap, yon sitwayen bloke yon kès. Ann swiv kijan sa te ye. Mesye kale m kò mwen pou m ale mesye lè ap pase sou mwen mesye Kot sa nou pa konprann la Kot sa nou pa konprann la Fè sa nap fè la Nap fè tout semèn nan bank lan fèmen Nap fè tout semèn nan bank lan fèmen Mesye kòb mwen m vin chache mesye banm kòb mwen pou m ale M di nou sa klè deja E kòb mwen m vin chache banm kòb mwen pou m ale m pa nan kaka avèw Kaka konsa banm kòb mwen M depoze kòb mwen la banm kòb mwen m pa ka nan kaka konsa. M pa ka nan tenten konsa, m di nou sa klè. Nou pa ban. Bwa Kale a ki jwenn sipò anpil moun nan lakou peyi Dayiti kou aletranje, mete bandi yo, madanm yo, gouvènman defakto a nan kouri, yon polisye dominiken ki gen san ayisyen k ap koule nan venn li, ankouraje pèp la kenbe mouvman an. Ann tande li kijan li t ap pale. Chak grenn Ayisyen, Ayisyèn ki chwazi kolabore ansanm avèk nou nan jan travay sa k ap mache la nan Ayiti. Jan de travay sa k ap mache an Ayiti, zanmi m, frè m yo, gade kenbe la. M vin di nou kenbe la. Gen rezilta dèyè sa ke nou ap fè la a. Pa gen jwèt nan sa. Kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm. M espere nou tout trè byen. M espere pouvwa Lesentespri Bondye ap voye dè zanj, dè sòlda, dè zakanj, dè cheriben pou l kapab kouvri Ayiti, kouvri nou. O non de Jezi, pou nou kontinye avèk travay la. Gade, ou wè travay n ap fè la a? Si nou kenbe konsa, nèg a vès yo, se mwen k ap vin ede nou wi. Pa wè rango a pou nou di ke se Sendomeng k ap vin okipe nou. Men non. Pa met sa nan tèt nou. Mwen rele Ayisyen. Ok? Mwen rele Ayisyen. E kenbe la. Nèg a vès yo m ap ede nou kenbe yo. M son m son chèf nasyonal entènasyonal. Se pa Sendomeng k ap voye m, se pa Ayiti k ap rele m, men se mwen k ap voye tèt mwen paske m se Ayisyen. Èske w konprann? Mwen se Ayisyen. M vle kolabore ansanm avèk nou. Men avèk gang sa yo ki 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 gaye nan tout 4 kwen peyi an, m pa ka fè anyen pou nou. Paske m pa konn anyen nan peyi a pou le moman. Men, m mande nou pou n kapab ede m. Bwa kale. Bwa kale ke l ye. Bwa kale avèk alimèt nou. Bwa kale avèk avèk kouto nou. Bwa kale avèk manchèt nou. Bwa kale avèk galon gaz nou. E bwa kale avèk tout moun ki pa vle peyi a avanse, ki pa vle mwen menm pile Ayiti, ki pa vle tout lòt dyaspora yo vin envesti Ayiti. Men, bwa kale, kèlkanswa kote yo pase, paske nou konnen sa k pase nan Repiblik Dominikèn. Se la nou mete yon bout nan nouvèl Bwa Kale yo. N ap pran yon ti poz, n ap retounen ak lòt pwoblèm ki genyen nan peyi a. Nan anpil zòn anndan peyi a, moun yo gen pwoblèm pou jwenn dlo tiyo. Selon sa nou aprann, se blakawout la ki ta lakoz sa. Gen kote nan peyi a, moun nan ap achte bokit dlo kamyon 20 dola e menm plis. Pifò biwo leta nan peyi Dayiti tounen mache. Pou jwenn sèvis nan yo, ou oblije al peye raketè. Popilasyon yo di yo pa kapab ankò. Yo denonse anpil biwo tankou DGI, Imigrasyon, Masa, pou site sa yo. Yon gwoup moun lonje dwèt sou tribinal yo. Selon yo, se yon gagòt. Pri pwodui yo pa sispann moute nan peyi a. Pou yon moun rive fè yon ti manje nan yon kay ki gen ladan 3 moun nan, l ap prèske koute 1000 a 1500 dola. E si yon moun manje lendi, li oblije fè grèv madi, mèkredi pou li al manje jis jedi. Sitiyasyon yo toujou konplike pou moun nan k ap sèvi ak telefòn Digicel. Malgre yo te fè konnen yo pral pase men nan plan yo, nan pase men sila, tout plan yo monte. Gen kèk kote nan kapital la, moun yo pa ka jwenn sèvis, poutan moun yo ap peye plan tèt nèg. Se la mwen mete yon bout nan jounal espesyal sa. Pa bliye di fanmi w, zanmi w al abòne ak nou sou Facebook, Twitter, YouTube. Si w ta vle antre an kontak ak nou, tape 36 23 44 04 40 90 57 87. Nou se Echo Jounal.